Bonjou tout fanatik mwen yo. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou. Se ti manje sa m pral prepare. Tout moun abitye avè li. Bò kote m nan nou rele l sòpa, gen kote yo rele l noodles. Nou pral prepare l, se ti manje byen rapid. M pral prepare l pou ti pitit mwen an, m pral montre nou kòman m prepare l. Byen rapid e byen senp. Ok mes amours. La m gen sa se ti sòpa, sa se piman vè, sa se yon zonyon, epi sèl, sa se ti òldòg m pral rache pou m mete ladan. Ann swiv avè m, nou pral wè kòman m ap prepare. Ok, m fin rache yo, m rache piman, m rache zonyon yo, sa se sòpa, sa se ti òldòg la m fri li, sa se tomat e sèl. Nou ka wè m pa ajoute lwil paske m fri òldòg la nan lwil, m pa vle pou l gen twòp grès. Se sa k fè n ap wè m pa mete lwil. Ann swiv avè m pou n fin wè tout bagay. M pa vle pale anpil pou ti videyo a pa twò long. Sa fè n ap wè m pa pale twòp ladan l. Ok ma chérie. Sa se tout bagay yo m fin prepare. Ok, kounye a nou pral kuit li ansanm. Tout moun k ap manje, prepare veso nou pou m mete ti pa nou pou nou. Ok. Ok, an nou swiv ti preparasyon avè m, ouvri cho a. Sa se chodyè nou pral fè la. Kanmenm m ajoute piman. M pa fri bagay yo ladan. N ap wè kòman m mete tout bagay. Sa se òdòg la. Mezanmi, òdòg la gaye nan chodyè a. Ok, nou va mete tomat la. Sa se ti tomat la. Nou va mete tomat, yon ti sòs tomat. Sa yon ti sòs ragou. M te prepare. Mete yon ti kal. Ok. Mwen mete zonyon. Se byen, yon ti manje trè fasil, yon ti manje depi w prese. Ou ka fè l byen rapid. Li vrèman bon. Se ti manje wi, menm si nou wè m ap fè l, m di ti pitit mwen an. Mwen menm tou m ap pran ti pa m. Ok, sa se sòpa. Sa li menm li vini anndan sòpa. M toujou mete l ladan. Byen ke m pa met tout, men m toujou met yon ti kal ladan. Sa se yon ti poud pèsi m te prepare. Sa se ti sèl la m te montre nou an. Ok, kounye a n ap mete dlo. Yon ti manje trè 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 fasil. Sa se dlo. Kounye a nou pral kite l bouyi. Nou pral wè kòman l ap bouyi epi lè l fin kuit m ap montre nou. Pa bliye m te di nou m ap ban nou ladan l. Moun ki te prepare veso yo, prepare yo pou m mete pa nou pou nou. Ok. Men kòman l ap bouyi. Gen moun k ap di poukisa l met tout bagay yo ansanm. M se ti manje ki kuit trè fasil. Menm dlo cho kuit li. Se sa k fè m pa fri bagay yo nan grès. Kòm m te di nou m pa mete lwil. Petèt òldòg la te gentan fri nan lwil pou l pa sòti a twòp grès. Men kijan l ap bouyi. Se trè bon. Se ti manje ki vrèman bon. Menm si w fatige, ou pa gen apeti, w ap anvi manje l. Waw! Depi sou je l ap bouyi a, ou gentan anvi manje l. Vwala. Men rezilta. Ou pa fouti di m ou pa anvi manje. Si w te wè l te bon, wa kite yon kòmantè, wa di m si w te wè l te gou, si w te manje tout sa m te ba ou a. Wa fè m konnen se jan m te di nou an. Chodyè a moute sou nou ti pitit mwen an, men m pral manje l avè l. Menm si nou wè l parèt anpil konsa, yon sèl ti sòpa. Yon sèl sòpa li. Yon sèl ti sopa. Nou pral chita pou nou manje l ansanm. N a kite yon kòmantè pou mwen, n a di m si nou wè l bon jan m fè l la. Si nou te renmen l, ok mes amours. Bye.